Men menam mersi jodi, am desi de foti politika k nou menmoui, eske an souje ansye minis Wokfeleve Santo, sa ki pratikman, mse ki uh, se te uh, milis jistis nan peyi da Iti, juj waltè wese waltè kapitan de... Euh, an, an pil individu nan sa ki yawen ak asasina jovnel Moïse lan ebe to waman debriyo tatande sou videyo konferans se da di l pak amet pi anba e rezon k fèl pa vlevi nye ou pral sezi oui? sou baka ki gravwit oui, politik sa, mpense la fwa plezi yon lot bon, genye mè frez se sè rami la polis nasyonal da iti ki mette la pata sou Stéphanie Modestin li se poch yon ansyen premier minis, el se yon lider influyen nan oposisyon, mba bezwen moun ki mou di nou, la pale de klote jose Et mais mes frères et chers amis, vous marrez le coup de code 9 dans l'aéroport international. Tout ces l'ouverture là. Pendant que vous avez quitté le pays pour aller en République Dominicaine et après pour t'amonter droite les États-Unis d'Amérique. Pendant que dit ça, Ma praplo ke situasyon tou, li pa chanje, mèdap madmoazel, zi mèsyè, nan zon nan li an kout, msye yo pa suspèn, nan frapè, yo pa vle de bo zizan, ma yap frapè pi red, bonjou, bo sop pou nou tout, koman nou yeske nap kebe fs nyo zizan, maman pem bachay, pa kont lan, peye poteyan, rive la kayou, ankon yon fwa mèdap mèsyè, nou pati kon sa. La voix, le son, les images, vous pouvez les retrouver partout. Mais si vous recherchez les bonnes qualités, il vous suffit de taper FS News Haïti. Sur Youtube et sur Facebook, nous sommes présents 24h sur 24 pour vous informer. Abonnez-vous pour être au courant de tout ce qui se passe à travers le monde. FS News Haïti, c'est là où la complicité se joue pour atteindre le paroxysme du savoir-faire. Bienveni na devlopman informasyon yo, mèdam madmoazèl zè mèsyè, genyen a ansèn minis jistis, rok fè lè vèsan, msè mandè jij Walter, wè sè Walter, tèdèl ak distans, pa videyo ou mè vizyo konferans. Mè mè frè sè sè rami, msè kitè minis jistis, sou rey prezident chouf del Moïse lè, li estime situasyon pa p'tro fasyl pou li. Mè avokali ki se mèt Emmanuel Jati, kap defan ansèn minis lè, A, ki se avoka Matin Moïse tout, mje fè konè kliè lan, a, a, fè deman za, paske li pap kapap antre an Haiti, akòz liseyon demande azil nan peyi Etats-Unis. Mwen fwè se se yon napraple, doa Haitian pa vreman okupe ou bèr genyen kapasite pou l'evolye a metode teknologik sa a, E, mèm si juj lan mè fwè se sè, ta deside sou bopal pou ta se avanse nan nivopal lak tre difisil Mèdam mè sè pou juj lan, notabman ta rive uh, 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 bay posibilite kon sa Mè e, mè fwè se sè, genyen yon mowè nouvel mwen vle uh, patajak nou mèm e, Mèm pralvi nan vè kon emisyon direk sou li Mèm ap di nou ki yon gwo problem kap pase sou kanal la la Mystiquement, mon yon a frappé très dur sous canal là, bagala vraiment compliqué. Mesdames, mademoiselles et messieurs, on allez non, attendez bien, oui, frère, mes frères et soeurs amis. Stéphanie Modestin, monsieur qui est eh, mamzelle, qui est proche ex mi, ex-premier euh, ministre, et qui est leaders leader influent dans l'opposition, n'a, na pas l'idée de Claude Joseph. Monsieur, euh, Madame Zaha yo arete la kod meuf jeudi 23 novemblan euh, nan Aryoport Internasyonal la tou se louvertu kote li tap seye ki te peyen pou pase pa Republik Dominiken pou la, la monte les Etats-Unis d'Amerik nap note ke ek sa mamzel se uh, ansyen deje adjouen uh, nan Ona li te suppose a prezente nan kare uh, Euh, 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 nan kare euh, komiser gouvenman Edle Guillaume lundi kap vini la, kom moun ki manje la janpe yon, ebe li talse yon wakouman lta, lage kol de yon donk malouzman li an bakon sel sa mpansi ke map di eske, genye, eske uh, ou fet genyen eske genyen yon posibilite pou ou mwen yon e, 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 e ta suposare tel kon sa donk mpansi kon teknisyen nap chache kanmen ki pou ban resplikasyon sa a E, mwen pa fin kwe ke, mwen pa pansi non, a kouz de mandat, e, yo ta ka justyman arete, a mwen ke komisen gouvenman ta kapab, e bay e, lod ou mwen montre indis ke lap e, e femel. Bon, an tou ka, mwen nan nivou pa, mwen ta pe, mwen kou ka repon sou sa, nap kontakte yo teknisyen. Lote pou e kap domine aktualite ya, se ti monsu yo nan sa vyen, nan liyankouk pajen msuspan toke konyo, ye swa, a pati de seteur di swa, te gen pil difikilte lot boza. E me ki sa baga la teye, mez ami, ami, se ke uh, msye liyankouyo, yo te seye wakouman, yo taka al kampi an fas ti msye koukourat san asyo. Pa bliye, batay sa a ki date de bel luret, kote ki msye ti me priyo, pa dako, uh, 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 dan se kouli ak msye koukourat. Uh, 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 koko at se rasyon sa ki ta pral provoke yaswa an pil panik nan zon nan an pil moun nan zon nan ta pral eseye komunikat nou ap di gen pil katous kap tire e sa ki ta pote ale uh, pliz, la vi plizyeur kretien viva ki pake anya we ak fenomen gen nan Donk, pandan jounen an, nap vini avek tout imaj, tout informasyon yo pou ou. Nou parti pou an jounen informasyon avek an pil entere. Bonjou, bonsoy, pou nou tout. Si nou vle elimine en sekurite nan peyi an, fò nou pa pose problem nan an amon solman. Problem nan lou pose an amon e an aval. Sa vle di ki sa? Sa vle di fò nou wale nan rasin problem nan pou nou dirasinel. Rasin problem nan? Se gro chabrak sayo kan ba sanksyon, ke msout pase la taler, kote yo l'ONU deklare, majorite neg sayo, yo a finansez gang nan peya. Eh, parce sa li important. Fon gade neg sayo tan zan tan. Majorite neg ki la, dapre Etasuni, dapre Kanada, dapre l'ONU, yo se pa pa gang nan peya. Gang ki pa nouvel. Se jisyo konfirmasyon. Yo di nou neg sayo, se neg ki pan plezi, pour financer gangs, financer terrorisme en Haïti. Ça veut dire si, si nous voulons éliminer insécurité, c'est poser problème en amont et en aval, en dans ce source là. Cependant, qui est-ce nous dans la rue, en zapper la yo, population. C'est inégalitaire que même gros ça utilisé. gien qui yo. Pour question business, entreprise qui fonctionnait, qui utilise. yo. pou kestyon politik. El ap pral nan eleksyon, el y kouè son chev gang ki kabal eleksyon nan zon sa. E se sa ki y vè nan site soleil, ki fè toujou gen goumen nan site soleil. Paske, avèk kantite de kartye ki nan site soleil, le onèk goun kartye ki important nan men, nek sa kom si li vinon onèk yon eleman tre tre important et util pou kelke swa kandida pou departement de l'Ouest. Se pa blag kap pase la. Ebe, ekote, me, yo utilize ti neg nan geto wa pou bayo zam pou teorize populasyon. Avan yer, genyen yon bri nan site soley ki kreye an pil panik, yon nan mamb fondate G9, pot parol G9, neg ki bien artikule, tre korek, neg ki tre pou yi den nan intervensyon li, chef gang kireler dris iska nan belikou, Mishye tombe. Mishye tombe nan konteks ke person pa forseman kompren. Gen moun ki di, se mishye ki tue tet li. Gen moun ki di, se proazon mishye pran. Imediatman mishye tombe, gonto yore le Black Alex. E ba Black Alex atis non. Black Alex alias Mana, mishye otomatikman remplase Iskan Abeligo. E selon sa kek ti solda ap di an ba an ba, yo menm di se ta Mana ki tabay iska proazon ki tuyel. E eh bayon, <laughs> pil. Tande yoy, oui. selon sa kek ti solda biyan, ba, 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 yo di ke iska, se mana, ki dok se Black Alex alias mana, se li menm ki tabay iska proazon ki tuyel iska. Bon, e eh ben la sosyete, se avan yon lan, e eh, avan yon tap pale sou d'goze, ya. E eh, pi, <laughs> tasembley, Gonti soldat eh... Et c'est même réalité ça te à quelqu'un oui? Na Monsieur Fine installé avant hier, eh, le 13 novembre non? Monsieur Fin installé comme gros chef comme commandé c'est monsieur tap dirige quartier Belécou dans cité Soleil et eh bien semblé que monsieur tomber pas lever et son soldat monsieur t'a la Selon information que plusieurs médias partageaient plusieurs mondes dans cité a partagé. de tre to se maten. Ki donk Black Alex, e mkwen nan msye se David Garnier, yo li msye Black Alex, alias Mana, msye gen le tombe el pa leve, e son ti solda msye tla gelate. Ki le son ka tire nan sa? An realite, la vi bandi pa jam long. La vi bandi pa jam long. Se kouni amwe gonser de bandi nan pe ya, avek siotou, la rive di ou pe yache te ka, kom si mwe bandi vin sou moun yo alez, Yo nega yo sou TikTok, yo sou tout rezo sosyal Mwen men msonje La vi bandi pat kontrol log pa se sa E la ka renyye pon ti tan Soubot kon vin bato pres Konon ap tan de pale de ti kubè De Jed Wilme E eh, wewewe de la banyan ba, ba. Ou pren sando Soadize entre gime militant men Sa de soubot kon bato pres pou tenan de pale de neg sa yo Kon ap tan de pale de Ronald Kadav. Ronald Kadav. Eh, sou kon ap tan de pale de... E eh, koman lot tari lan ko e... Eh, Tikuto e eh, Vince Tikuto. A, ah, koman te gen yon ki tere le fontama... Le fontama ki tere le Trope Maurice. Sou pat kon pale de Grenson e Nandelma. Ou pat ko pat o prens ou men. Ha ah, yo vini. Ou pat ko pat o prens. Le, le Grenson e a pale. Pale misye pale salman kakou yoi. La misye dou kon sa, pandan la pale lal pral bloke del ma. E se ba ble, e ba ba el abdou nan bouch non? Oh! Gren sonen nan del ma. E pa ti koze piti non? Bon, ok. Bon, aye la. Gade Anel Yosef. Le Anel a pale met la. On ek ap renyen sou de departement. L'Ouest et l'Artibonite. De pi gro departement nan pe yal. Sa le di ki sa? A maral du klon nan nan le ta. Misye an frans li menp. La bou e kobli. Sa le di ke, se bou mdi nou, dje d'ou il me, e ben, tout, tout samab din la yo, e ben, tout neg sa yo pa la. Sa le di ki sa? La vi bandi pa jam long, se koun yam tan de bandi vin tro sou moun, e ben, ta sembli Black Alex, ene rin val kou, Black Alex ton bil ba leve, son ti solda ki leve. Bon, bon, avan ye la kanal du van, ene la ti bonit, Le monsieur a parlé ou kakoui, oui. Et puis, sou ta comment yon mange canal. et bah, canal nouan, non? <laughs> ça le dit qui ça la société? Ça le dit que, depuis on a ces ce chemin tes ou poté, ou fait, mai, la bannière, depuis ce chemin zam ou, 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 idmay, e chemen, zam ou pran. Et surtout, depuis ce n'est sens mal ou qui est non? La vie ou pas, pas Eh ben, Iska fin tombe avant hier, Black Alex, alias Mana, l'assemblée petit soldat monsieur qui la tête pour ne pas qui est ce qui pourra remplacer Mana parce que depuis le ISKA finit tombé, si Gabriel qui part de bien à ISKA à cause, t'assemblé semblé que Gabriel Gabriel tout Maman ISKA, elle t'a tête Maman, monsieur, pour montrer, la tête là, que le tué, eh ben t'assemblé semblé que si Gabriel, dans Cité Soleil, dans Brooklyn besoin de prend tout espace, mais qui n'est pas facile. Eske koun ya kout bal pral kontinye tire nan site soley? Person barone, te goun ansyen milite ou te goun li ravik se remi set. De misye palo kakou yoi? Kote misye, se pou mdine la sosyete, gen de wout ou pran, gen shime kou pran, la vi ou pap jom long. Ou menm ki se jen gason. Atensyon, reflechi. Avon al pote zam, sou preteks ke, Au pays a pas bon, pays pays a pas d'offre moyenne, obligé pour des hommes. Non. Et l'on pour des hommes, on dit, pour défendre Katio menti. On va dire menton, mais. C'est menton. Ça veut dire que, ou allez pour des hommes, non. m'tende, par exemple, Mathieu, vous que, Gonzan y lui partage de partager comme quoi, t'as gon un petit bus Mariani, que tu t'a kidnappé. quitté Ouais, si ça a commencé là, je tout freiner. mon Mariani est Moun ka fè ou t'su de la antrave. E se sa nan yo te bezon fè. Nou pa ka tolere sa yo. Sa di, on peyi pa ka fonksyonè kon sa. Tè gen djèd maken di ta frapè. Soutan koman a gyo elimine misyo fasil. Fa un problem. Ti jè savan pistache. Le ti jè pale nan lè ka foufè. Tout moun kache wè. La voix, le son. Les images, vous pouvez les retrouver partout. Mais si vous recherchez les bonnes qualités, il vous suffit de taper FS News Haïti. Sur YouTube et sur Facebook, nous sommes présents 24 heures sur 24 pour vous informer. Abonnez-vous pour être au courant de tout ce qui se passe à travers le monde. FS News Haïti, c'est là où la complicité se joue pour atteindre le paroxysme du savoir-faire.